Zanmi pa m, sa k ap fèt? M kontan antre lakay nou pou m pote yon lòt videyo pou nou pale sou kesyon pari jodi a. E pari an lin, tankou m toujou di l, anpil jèn an Ayiti adikte a kesyon pari an lin. Men anpil jèn pa rive metrize jwèt la. Mwen toujou di l ankò ke se yon ti pousantaj moun ki toujou genyen nan jwèt la. Majorite a toujou pèdi. Men, gen anpil teknik, si nou rive metrize yo, n ap kapab gen plis konpreyansyon de jwèt la e n ap kapab pozisyone nou pi byen. E dènye videyo ke m te fè sou kesyon pari an lin ki disponib sou chèn mwen an, se sou kesyon statistik. Sètènman, m te bay eksplikasyon kijan pou jwe statistik yo. M te fè yon demonstrasyon atravè sit ki rele Gold Cash la pou n kapab wè e konprann. Men jodi a m deside pou m pote yon eksplikasyon ki pi apwofondi sou kesyon statistik la malgre ke mwen p ap fè demonstrasyon. Rete sou videyo a, n ap tounen touswit aprè jenerik la pou n kapab eksplike w diferant avantaj ki genyen lè w ap plase yon pari an lin e ke ou chwazi jwe statistik de preferans. Rete sou videyo a, n ap tounen touswit. Tankou m te di nan dènyè videyo a, m te montre nou statistik yo, men mwen te fè demonstrasyon, m pa t ban nou eksplikasyon apwofondi. Statistik yo, selon mwen menm, yo bay plis avantaj, yo pèmèt yon moun kapab genyen pi fasil. E statistik yo tou, yo bay mwens kè sote, pou m pa di ke yo pi avantaj. Sètènman, lè yon moun pran rezilta nan yon match, prenon pa egzanp ke ou pran viktwa, ou pran doub chans, ou pran 1.5, ou pran 0.5, sa yo se yon ansanm de statistik yo ye tou. Men, gen de statistik ki pi kòyas, gen de statistik ki pi apwofondi. Jodi a, m ap pataje ansanm avèk nou lòt opsyon ki genyen nan statistik yo ki kapab fasilite nou genyen pi fasil. Ki opsyon ke li ye? Opsyon an se kònè, kantite kònè, sa yo, yo fasilite moun genyen, kantite kònè a la mitan, kantite kònè nan tout match la, kantite kònè tou sou yon ekip. Tou depan de jan ekip la li menm li pouse, tou depan de kapasite ekip la genyen pou l mennen aksyon, pou l konsève balon an pou kapab jwenn kònè. Lòt opsyon ankò gen opsyon katon joun. Pa egzanp, gen de match, se de match ke mwen menm mwen toujou prevwa ki pap genyen haute intensité ladan yo. Mentnan konn gen opsyon, pa egzanp sou Goldcash ou kapab pran mwens 7 katon joun, mwens 6 katon joun. Sa yo se de avantaj nan statistik ki kapab fasilite ke ou genyen nan jwèt la pi souvan. Tankou banm eksplike nou yon ti opsyon. Pa egzanp, yon match gen dwa ap jwe ant Liverpool avèk Manchester City. E ou kapab moute sou sit la, ou jwenn opsyon 2 kònè Liverpool nan dezyèm mitan, ki se 1.5. Sa a se yon opsyon ki fè ke Liverpool gen dwa pa genyen match la, pa fè gòl nan match la, men lefè ke Liverpool gen kapasite pou mennen dè aksyon, 1.5 kònè a ki egal a 2 kònè nan dezyèm mitan an, kapab pèmèt ou kenbe yon fich an vi, kapab pèmèt ou fè ti kòb. Lòt bagay ki genyen ankò nan avantaj ki gen nan statistik la, lè ke ou jwe statistik sa yo, rezilta match la pa enpòtan pou ou. Lè m di rezilta match la, se asavwa score. Sa ki pi enpòtan pou ou, pa egzanp, si w pran 1.5 kònè yon ekip nan premye mitan, depi 2 kònè a fèt, ou pa konn anyen nan match la ankò, match la pa depann de ou. Sa konn rive tou, mitan an fini, ekip la pa fè 2 kònè a. Ou kapab pran kònè a tou nan dezyèm mitan. Pa egzanp, ou gen dwa pran 5, 6 kònè yon ekip tou pou tout match la. Sa ki enpòtan an, 5 kònè a kapab fèt nan 30 minit, nan 45 minit. Lè sa a, ou pa konn anyen de tout sa k pral pase nan match la. Mentnan, tou sa ka rive 90 minit lan ekoule, 5 kònè a ekip la, li pa fè l. Mwen menm opsyon ke m toujou chwazi, m toujou chwazi opsyon 1.5 kònè a la mitan, swa m pran l nan premyè mitan oubyen m pran l nan dezyèm mitan. Men trè souvan, lè w yon ekip a domisil, sitou si l pran gòl nan premye mitan, sitou si l ap jwe avèk yon ekip ki siperyè a li menm an tèm defektif, an tèm de kapasite delaborasyon de jwèt, li pi fasil pou ekip ki a domisil la pouse plis nan dezyèm mitan an si l pa gentan ap mennen avèk yon skò egzajere. Se youn nan rezon ki fè pafwa lè ekip la l ap jwe lakay li, men se yon ekip ki enferyè a ekip l ap resevwa a, mwen pran 2 kònè nan dezyèm mitan tou, pafwa m konn pran 3 kònè. Men, Toutfwa ke ekip ki ap jwe a domisil la se yon ekip ki fò ke li ye, li pwal pouse depi nan premye mitan pou l gentan bay youn ou 2 gòl, m kapab pran 1.5 oubyen 2.5 kònè nan premye mitan. Sa yo se 2 teknik k ap pèmèt nou kapab genyen pi fasil, k ap pèmèt nou kapab konbine yon kot 5 san ke nou pa bezwen pran 10, 15, 20 ekip e nou kapab mete yon ti kòb ki rezonab sou li k ap fè n genyen pi fasil nan jwèt la. Dezyèm paramèt ki gen nan statistik ankò, se ou kapab swiv yon ekip pou gade pou wè mwayèn katon ke li pran pa match. E lòt opsyon ke ou kapab swiv ankò, ou kapab al verifye tankou sou yon sit ki rele SofaScore, lè match la pral jwe, abit ki ap abitre match la, ki mwayèn katon ke li bay pa match. Sa, se yon faktè ki ap ede w konprann, ap pèmèt ke ou gen yon limyè sou evenman ki pral jwe a. Sa ap pèmèt ke nou gen yon ansanm denfòmasyon preliminè de evenman ki pral jwe a. Apre sa, m panse lòt statistik yo, padon, nou konnen yo, tankou 0.5 a la mitan, tou depan de ekip k ap jwe a, 1.5 sou yon ekip, tou depan de kapasite ekip la genyen pou fè gòl. M panse tou lè 2 ekip mak tou, sa yo se 2 zopsyon pafwa ki konn bay rezilta. Men mwen menm, m t ap plis konseye yon moun pran opsyon kònè a avèk katon joun nan. Ban m fè yon ti brèf pase sou kesyon lè 2 ekip mak la. Pa egzanp, gen de peyi, lè 2 ekip mak la pase trè souvan. Si m pran le ka de an Almay, pafwa, ekip yo konn ekilibre lè 2 ekip mak la pase trè souvan. An Angletè tou, sa konn fèt trè souvan lè se pa yon ekstrèm fò k ap jwe avèk yon ekstrèm fèb. Pa egzanp, yon match ki ap jwe an Angletè, 2 ekip mwayen, ou kapab pran lè 2 ekip mak paske nenpòt bagay ka pase. Men, m ban nou garanti, si n eseye opsyon kònè a, yon jou, n ap vini anba videyo m yo, n ap di m mèsi e n ap di opsyon sa a te pote fwi pou nou. Nou rive nan fen videyo a sou kesyon statistik la. Nou di w mèsi paske ou toujou ap swiv chanèl la, ou toujou ap sipòte nou. Mèsi tou avèk tout moun ki gade videyo sa a, ki ap tou abòne, k ap estime ke li esansyèl pou rete sou chanèl la. Nou di mèsi tou avèk moun ki fidelize avè nou, ki toujou gade ansanm videyo ke nou poste yo. Se gras avèk nou menm ke mwen toujou motive pou m pote bon enfòmasyon pou nou, pou kapab nouri moun ki ap sipòte m sou YouTube yo. Randevou a se pral pou yon lòt videyo. Nou di w mèsi. Toujou rete sou chèn nan, toujou sipòte nou, toujou pataje videyo nou e n ba w garanti w pap regrèt. Tchaw, randevou a la pwochèn.